Ou poste, ou poste, ou poste, ou poste, m pa gen anyen a vwa yo. Ou pran tèt mwen, ou kole, ou kole. Non. Abraham di c'est assez. Jina m live rete bagay sa. On live ki te fèt talè. Abraham di c'est assez. Abraham di c'est assez. M p ap kite nou detwi m ankò sou rezo a. E mwen menm ki ba w popilarite. Demi di pran l kounya, w ap ka pran l kounya. M p ap kite yon lòt moun moute sou do m. Pou vin pran popilarite, lè w fini pou vin pran fas mwen pou konnen ou ka vin pran fas mwen pou fè m pou fè m. Sa p ap rive ankò. Yo, Fedna yon timoun wi men. Fedna yon timoun wi bro. Ou pa ka pran pitit moun nan pou ap poste l sou YouTube, pandan ke ou pa konn wè timoun yo nan zen YouTube. Ah, ok. Non, m panse li fache, li di li fache pou timoun yo. Timoun yo poste sou YouTube. Monchè, Wendy ki mete timoun yo sou Instagram wi brother. M p ap kite sa rive ankò. Tande, tande. Abraham di c'est assez. Son sèl email m voye pou m voye bay YouTube. Baz, Wendy ki mete timoun yo sou rezo a men. On ti tande, n ap pale apre. Si l pa t sou AdSense Doudoun, m t ap delete channel ou an. Li sou AdSense Doudoun, si m fè sa, yo ka bloke channel Doudoun nan tou. What the fuck, Paske m pale avè w prive, m di w Claro Media, sispann poste m konsa, sispann poste vye bagay de mwen, sispann poste vi prive m. Ou fè l! Oh my God. Paske m lè m nève, m nève pou de bon. Ban m di w, Fedna pa t ap ka delete channel mwen, avèk tout senserite bro. Sou moun! M p ap fè move san pou ou. M ap delete channel la. On sèl email m gen pou m voye bay YouTube pou l delete channel ou an. Paske w poste m twòp. M di w non. M pa gen kè pou m delete channel la. Depi avan m te sipoze voye l. M pa janm ka voye l. M pa gen kè pou m voye l paske m pa ka fè moun mal. Channel ou an fè channel la sou do m. Ou grandi sou do m. Ou monetize sou do m. Ou fè lajan sou do Fednaelle. W ap fè lajan sou YouTube, w ap fè lajan sou fanatik Fednaelle k ap voye lajan prive ba ou. Why? Why ou pa ka respekte sa? M pa janm, m pa, tout medya k ap sipòte m yo, medya te sipòte m, li pa sipòte m ankò, m pa janm, janm, janm leve tèt gade nou. Se pa paske m pè nou non, ni e pa paske m konnen se pa nou k met lajan nan pòch mwen, se fanatik mwen k met lajan nan pòch mwen. N ap sipòte m, m respekte sa. M ba nou respè a, ban mwen l back. Si w pa ka sipòte m ankò, pa sipòte m ankò. That's it. Pa sipòte m ankò, that's it. Ale an pè. Kite m viv avèk moun ki renmen m, moun k ap kontinye renmen m. M gen moun sou rezo a k ap swiv mwen, k ap sipòte m depi an 2015, ki still ap sipòte Fednaelle toujou. Yo pa gade Doudou, Doudoune ap sipòte m depi an 2015, Planèt Info, Kechou, D-Wins, moun sa yo ap sipòte m depi an 2015 sou rezo a. Jiskaprezan moun sa yo poko janm janm gon pwoblèm avè m. Ni yo poko, si yo poste yon bagay m pa renmen depi m ekri yo prive yo delete li. Gen anpil medya k ap sipòte m, y ap sipòte m lontan. Bon, m pa janm gen pwoblèm avè yo. Ou vin sipòte m, ou fè abòne, ou fè lajan, ou pa ka sipòte Fednaelle ankò. Dja! Ba dja, ba dja, ale! Espanyòl! Ou di w p ap sipòte m live, kounye a moun kanpe, w ap pran tout channel ou a se Fednaelle nèt. Ou pa sipoze poste pitit moun san ke moun nan pa ba w aksè. Ke pasa, ke pasa? Se derespektan l ye. Malgre m ekri w prive m di w Claro Media sispann fè sa. M pa renmen l. Ou just ap fè l toujou. Si e pa t Doudoune m t ap delete channel ou an deja. Se paske AdSense ou sou AdSense Doudoune ki fè m pa delete channel la. Paske depi m frape w Doudoune ap frape tou. Se Doudoune ki fè m pa delete channel ou an deja. Waw! M t ap pwouve w ke m delete li Claro Media. Ok, sa fini? Ok, m panse l fini la. Wè bagay m pa janm fè moute live, bagay m pa janm fè moute live, ou enève m. Ou pa ka poste vi prive moun konsa, ou enterese de vi prive moun konsa. Premye fwa m fè sa nan listwa pou m moute live pou yon moun, pou paske w nève m, m santi m ap toufe. Fuck that shit. Ou sou moun. Se sou moun li rele Claro Media. Si w p ap sipòte m ankò, ale, ale an pè. Pa sipòte m ankò. Just al sipòte moun ou anvi sipòte. Fè sa w gen pou fè. Kreye lòt bagay nan channel la. Men w pa ka p ap sipòte m ankò. Epi w chita la nan dèyè m, w ap pèsiste vi prive m. W ap pran foto pitit moun nan w ap poste. Poukisa? Why? Why ou fè l? Why? Ret nan wòl ou, rete nan wòl ou. M pa mande w vin sipòte m, m pa mande w sipòte m ankò. Ou kanpe live ou di w p ap sipòte m. Dja, ou p ap sipòte m, dja, ale. Dja, dja, ou fini. Men kite vi prive. Fon ti kote sa mwen Sispann pran foto m kole, fon pran tèt mwen kole avèk radòt moun. Sispann pran m kole, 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 pou w fè vi. Peterson, fon ti kote sa. Kanpe l? Ok, ok. Men fon ba. E, ban m di ti bagay avan sa, avan sa, avan sa. Pou pati timoun nan, m pa dakò manzè rantre timoun yo la, paske frè a poste yo sou entènèt la. M panse frè a manke yon ti, manke matirite bro. Li pa t sipoze pran timoun li pou l poste sou entènèt la. Frè a pran timoun li, li poste sou entènèt e li konnen ki danje ki gen nan sa. Sa vle di pou pati timoun nan, m pa twouve l cool pou manzè blame w nan pati sa. Antouka, e ou mèt pale. Ban m di w bro. Avèk tout senserite man, konesan Fedna, m pa t panse l t ap bese nan nivo sa. Sa. vrèman fè m mal. Ou konprann, avèk tout senserite, m pa t panse l t ap rive nan nivo sa, bon. Ou wè la, m te monte live, m pa t vin joure, m te vin klarifye pou m di, ok, Non, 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 jiska prezan w ap byen pale baz. Ou pa vini, ou pa eksite, ou pa joure moun. Ou konprann? So, m te vini pou m di konsa, se fini. E pwoblèm yo p ap kontinye nan sans sa ankò. E yo p ap kontinye ditou, se sa ke m te vini pou m di. E m fè yon brèf rezime, kote pwoblèm mwen a Fedna sòti. E li pa ka antann li avè m. Fedna unfollow mwen depi yon bon ti tan. Oh, bagay sa pa piti, bro. Bagay sa pa bagay kounye a. Tande, tande. Li unfollow mwen, m pa di anyen. E m fè yon video. Paske, bon m di w yon bagay menm. Jodi a se Claro Media, mwen menm, m gen anpil vizibilite, bro. M gen anpil vizibilite. E nan moun k ap sipòte Fedna, m vrèman, vrèman popilè. Anpil moun konnen m. Byen okontrè, olye swa Fednaelle ta jete m, pito l te kenbe m. Ou konprann? Pito l te kenbe m paske m ka kontinye, m te ka kontinye ede l. W ap tande menn? Olye pou l ta swa aji konsa. Claro, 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 sensè, sensè. Tande. Èske, èske si l ta di l ap kenbe w apre tout sa k sot pase, alò èske w ap poste? Èske w ap rete? Baz, Fedna, Fedna ka gen tout pwoblèm. So, manzè just konnen sa l fè a, sa l di yo. Li pa t sipoze di yo, ou konprann? E, paske ban m di nou yon bagay avèk tout senserite, tout moun k ap gade videyo a, mwen menm m pa sousou. M pa sousou, m pa achte figi moun, m renmen moun, m tolere moun. Claro Media pa sèlman grenn moun ki fè videyo sou Fedna. Se mwen li konnen. Ou konprann? Se mwen manzè konnen, se sa k fè li di sa. Pati pa w la sanble pèsonèl. Non, Fedna ka gen yon pwoblèm pèsonèl avè m. Paske avèk tout senserite, ou wè mwen menm, m pa vle endekse moun, m pa vle di anyen. M pa moun ki fè plis videyo sou Fedna. Ou konprann menn? M pa moun ki fè plis videyo sou Fedna. E sou YouTube la tou, m te di, kòman, se pa m te di, non, se pa yon woulib m pran. Fedna ka di m fè abòne, m monetize sou do l. M pa bezwen di m pa t monetize sou do l, m te deja monetize. Sèlman, gen moun ki te kòmanse avan m, ki pa nan nivo ke m ye jounen jodi a. Poukisa? Travay yo pa rive, travay yo pa ateri. Ou konprann? Claro, Claro. Ey, ey, m sot ap felisite w pou sa, mwen ak Demi. Eskize m wi. But mwen menm, ou son moun konsa, ou konn kòman m ye, m pa renmen met dlo nan bouch mwen. Lè m ap di yon bagay, m di l, m di verite a, m fini. Non, non, bon, pita m toujou di moun sa m pa gen anyen m pèdi, m pa gen anyen m genyen. Kòmsi m pa nan, bro, ou wè sa m pral di w la Claro, ou ka pa chwazi di l sou entènèt la, men m konnen ou ka al di m li prive, men ou ka pa vle di l la. But gen jalouzi nan antouraj medya Fedna yo. Ou pa konn, ou konnen sa? Ou pa konn sa? Li evidan. Talè, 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 talè. Èske ou konnen sa? Ou konnen nou gen jalou nan mitan nou? Non, banm di w. Gen nèg ki rayi moun pou lajan. W ap wè imedyatman Fedna gen lòt lajan. Non, men e sa w vle di m la? Ou pa, epi, gen jalouzi. Banm di w. Gen moun ki rayi moun, mwen menm m pa rayi moun, m pa konn joure yo, m pa voye monte sou yo, ou konprann? Ki rayi moun, m pa konnen pou ki rezon. W ap wè gen moun ki t ap kontan pou Claro tonbe, pou se yo ki anlè. Ou konprann? E ke yon moun vle, ke yon moun pa vle. M tande Claro. Claro, m ak Demy te live talè a, di w yon bagay nou di, ou pase sou anpil moun ki te la ansanm avè w. Èske kòmsi pa gon ti jalouzi, bagay sa, kòmsi gen moun ki vle parèt plis ke w? Paske te rive yon moman Claro, se ou ki te prefere. Se ou ki te pitit prefere, Claro. Ban m di w, m mèt pa t pitit prefere, men travay mwen, travay mwen sou entènèt la te pwouve sa. Se ou ki te pitit prefere. Pa gen nèg ki travay pi byen ke mwen. On nèg ou ka di nenpòt bagay, ou pa travay pi byen ke mwen. Ou wè, ou ka pale de on nèg ki sousou, men pa pi travay ke mwen, pa pi byen travay ke mwen. Ou konprann? Kòman Claro? Kisa, kisa? Aprè Planèt Enfo, on moun ou ka pale de on nèg ki pi sousou. Alò m pa jeneralize l non, paske gen nèg ki zanmi m, m konnen ki gen tanperaman pa yo, ki pa move nèg, gen fi tou, ou konprann? W ap pèdi zanmi. Men gen nèg ki sousou. Ou konprann? Gen nèg ki sousou. Gen moun k ap sipòte, ki renmen Fedna, ki toujou renmen l, men yo pa bay enèji pase m. Ou konprann? M pral ba w yon egzanp. Tankou Doudoune son moun ki renmen Fedna, l ka fè travay an background kòmsi m pa konnen. Men si Doudoune fè yon grenn pòs, m fè 50, ou konprann sa m di w la? Alò son egzanp m jis pran. Paske m pa vle ou vle di Doudoune pa bay menm enèji a. Tande byen, li ka fè lòt travay m pa konnen. Ou konprann? Lòt travay m pa konnen. Men sou entènèt la, si m poste, si Fedna nan 21, ok. Si Fedna gon feyton, si Fedna gon feyton ki gen 50 epizòd, on egzanp, li fò e difisil pou m pa poste 45 nan yo. Lòt sa m pa poste yo, m ka rate yo. Men kontrèman avèk lòt moun, ou ka wè yo poste on 20, on 10, ou konprann sa m di w la? Claou. Se Jenny Queen nou toujou di k pran nèg moun, se Jenny Queen nou toujou bòykote pou ou, ba w sipò, rabese Jenny Queen monte w sou entènèt la. Si w ap fè bagay sa la, li parèt lèd, li parèt kokorat bro. Ou konprann? Paske se Jenny yo bay sa pou ou, yo monte w sou entènèt la, tout moun. Oubyen lè Jenny gon bagay ki denigre l, menm si se pa mwen k ap vin di l, depi l fèt sou entènèt la l denigre l, se de li m vin pale. Lè yon bagay denigre w, yo pa vin pale de li, y ap sipòte w. W ap vin fè sa. W ap vin fè lach, w ap vin fè bagay bebe menn. Yo bay sa pou ou, yo monte w sou entènèt la, tout moun. Oubyen lè entènèt la l denigre l, se de li m vin pale. Lè yon bagay denigre w, yo pa vin pale de li, y ap sipòte w. W ap vin fè sa. W ap vin fè lach, w ap vin fè bagay bebe menn. Ou konprann? Sa parèt ti bebe menn. Kòmsi son fanatik aplodi François Fednaelle nan sa, fanatik la ti bebe, menm jan a Fedna oubyen l wè menm jan a Fedna ti bebe menn. Ou konprann? Paske si son vrè Fedna te vle leve. Ah, tèt chaje. Si son vrè Fedna te vle leve oubyen vle leve. M ka gon 50 oubyen 55 video. M pa konnen. Paske pifò video yo m te retire tout. Byen dè tan. M te ka annik retire video. Lè m fin retire video, kisa l ap fè chanèl la? Anyen. Li pa ka fè l anyen menm. Lè sa m te ka di, ok, m ap fè video, m ap parèt oubyen m ap annik met on vlog. Depi m pale de ou, moun ap tande. M pa bezwen met foto w. Yo aprann Fedna, Wender yo marye. Yo fè konnen ke Wender genyen 5 manman pitit. 5 manman pitit. Epi m di, Wender poste foto 3 pitit li, lè m konte 2 pa François Fednaelle yo fè 5. M di petèt se de 5 pitit sa yo ke moun y ap pale. 3 pitit Wender gen yo plis 2 pa Fednaelle yo fè 5. Se sa ke m di. Sa k fè m di Wender poste. Ya. Fanatik yo riposte yo di Claou poukisa se 5 ou di se 3. Yo gade m. M di si yo pa konprann lojik sa epi m di Fednaelle, m di mari Fednaelle la poste tout pitit li yo. Ok. Tout paj mwen yo te la pou sipòte François Fednaelle e yo te kontinye ap sipòte François Fednaelle jiskaske kèk moun nan fanmi Fednaelle arive pou yo derespekte m. M pa renmen moun pale lèd avè m. M pa renmen moun pale lèd avè m. E Fednaelle pa konn peye m yon jou. M pa konn bougonnen, m pa konn mande l kòb yon jou. Se yonn nan bagay ki fè ke gen pawòl ni fanatik, ni fanmi, e menm François Fednaelle pa ka di m jounen jodi a. Tande byen. M t ap sipòte avèk kè. E tout moun k ap follow mwen, se paske m te konn sipòte byen. Yo te renmen tande lè m ap pale. Yo te renmen analiz mwen yo. Jounen jodi a, pou yon rezon ou pou yon lòt, e gen moun ki kapab panse swa m kont Fednaelle, poutan non. Quelle idée? Kont li poukisa? M pa gen pwoblèm a Fednaelle. E m pa kwè m ap gen pwoblèm ansanm avèk li. Men m pral di nou yon bagay ki pase. Pwoblèm mwen avèk Fednaelle kòmanse depi lè ke aktris la deside al fè live sou TikTok. E lè sa, pwoblèm mwen a Fednaelle kòmanse. M ap di nou tout bagay nèt.